Tousen se te yon fèt. Wi, se tankou yon, kòm m di w, yon ti chanm fè nwa. Legim. Se yon legim, pwason kraze nan bouyon. Ou konprann? Kounye a la, e fèt sa yo, sitou e mwen k ap host, m te gentan prepare pandan jounen an, ou gen bagay ou pa manje pandan jounen an, ou gen yon konprime pou bwè, pou lave, ki pou fè yon lavaj. Epi tou gen yon lòt bagay pou pran ki rele ponp pou prepare w, sa vle di, sa k fè. Ou clean ansanm avèk dlo an, ou flush. Wi, ou flush. Kounye a la, m oblije pa fè anyen akoz de li menm, tankou koneksyon m plis chita pale avè l, Oh my God. Aprè ke nou fin pale an, donk jou sa la, like, aprè sa li vin wè w lakay ou? Li vin wè m nan demen, kounye a nan demen lè l vin wè m nan lè sa m akeyi li, bagay sa yo, e lakay mwen m di l mete l alèz, bagay sa yo, epi tou jou a nou fè tou lè bagay. Donk, men sa yo e sa l ta sipoze fè nan yè lè l te vin nan pwogram nan. Nou te sipoze melanje, but ti feeling nan fè kòmsi nou fon ti gen. Yeah, e fò ta di m te ka di w, gon koneksyon k tou fèt ant mwen menm avè l. Yeah. Tankou li genlè tou wè mwen se moun pa l la, mwen menm tou m vin wè se moun pa l la, vin fè jou swa menm ke l te anvi fè nenpòt bagay, sansasyon an ale, mwen menm tou m tou bay fèt la vag. Nan demen lè l vini nou fè tou lè bagay epi tou li ta prale, mwen di l non ou pa bezwen ale, m di ou ka ret la. Ou tou kenbe l. Demen lè w pral travay wa ale. Kounye a la l di m anben oke, kounye a l ret dòmi. Nan demen kou l jou, li di m ap tou al depoze w travay pou m ale. Vrèman vre, premye jou a m pran woulib nan men ni, paske m pa t gen machin, e tren m te konn pran. Li mete m nan travay mwen, l ale. Kounye a nan pita ankò l retounen. Men e pa chak jou l ret, li fè prèske 4 ou 5 jou ap retounen, men e pa chak jou nou fè anyen. Gen de jou nou pale, kòman jounen an te ye, sesi sela. Nan demen ankò, kou m prale, li tou leve pou l ale, paske kay la pa kay li. Kounye a sou sizyèm jou a, senkyèm jou a pandan m sot travay, m tou pase m al fè kopi kle kay la. Oh! Kounye a la sou sizyèm. Senkyèm jou. Wi. Sizyèm jou an, lè tankou yon bagay pou ou, Oh my li ka fèt rapid, men aprè sa ou vin pote yon bon rezilta. Konsa tou gen bagay ki fèt rapid tou, demen ki pa pot bon rezilta. And then, nan sizyèm jou a, pandan nou leve, mwen leve m ap prepare m li prale, m di non ou pa bezwen leve, dayè travay mwen an te tou pre lakay mwen, m ka menm mache. M di w pa bezwen leve paske lè w leve la fwa lakay ou gen moun lè yo leve yo pa ka redòmi ankò. M di men kle a pou prale jis fèmen pòt la. Epi tou m kite l nan kay mwen, mwen menm m mache m al travay. Ou tou pran sa. Oh, e nan konsa, aprè yon semèn ou semèn edmi, m tou fè l move vin jwenn mwen. Kounye a la de fè l move. Yon semèn, yon semèn edmi ou fè l move vin jwenn ou. Wi, m tou al pran rad li kay manman l ansanm avè li. Paske l t ap viv kay paran ni. Ki laj ou te genyen lè sa a? Lè sa e 2016, 2016, 94, ki laj m te gen la? M gen 31 an. Ou gen 31 an? Wi. Ok, 31 an. So, an 2016, il y a 10 ans de cela, 21 an. Yeah, m te gen 21 an, epi tou m tou fè l, m al pran rad li ansanm avè li, kounye a nou vin viv ansanm. Nou fè nenpòt 4 mwa ap viv ansanm nan kay sa. Kounye a lè bagay la kòmanse vin pran chè, kounye a la nou vin nan deside, mwen vin tankou li, nou vin konn ap vin konn enfòmasyon lòt. Ni a kredi l pa t bon, kredi m te bon, m rele pil bank mwen te gen kredi kat yo, 3 ou 4 bank, mwen mete non l ladan l, ou konnen depi m mete non l, stock, score kredi mwen ap elve, score pa l. Epi tou e konsa, konsa nou rete, nou rete, nou rete. Kounye a la nou vin, m vin panse kòmanse fè bagay yo 50 50. Nan ki sans? Kay la te sou non m, kounye a nou, e lè sa nou vin fè ide kite kay sa al pran yon kay ansanm. Ki pi. Ki, e se te nan yon basement, kounye a m al pran yon apatman. Epi tou nou fè, nou kòmanse fè tout afè nou ansanm, ansanm. Kounye a e fen 2016 la oubyen kòmansman 2017 mwen vin popilè ansanm avè l. Pandan nou ap nan apatman, men Anvan m popilè sa ka gon mwa edmi depi lè nou fin rankontre tout bagay sa yo fèt, nou tou marye. Ou marye nan mwens ke 1 an? Yeah, ki mwens ke 1 an? Mwens ke 2 mwa. Wi. Sa e moun pa w la Bondye te voye pou ou. Sa vle di, jan bagay la pase a, li parèt on ti jan banal, men lè se moun pa w la, se aprè w ap vin konnen. Oh Jesus. Lè l vin di m èske li vle marye avè m, li pa vle pèdi m, se sela, mwen m panse e blag, aprè sa vrèman vre, m al marye. Kounye a nou marye, lè sa lè nou fin marye, nou travèse nan lòt kay la. Sa vle di nan lòt kay la nou travèse tou marye. Kounye a kay nou pran sou non nou toulède, ti bil kouran nou sou non nou toulède, te gen bil gaz sou non nou toulède. Non, li te ban m 2 zan. Oh, li te gen 23 zan. Kounye a tout, nou tout afè nou. Kounye a se aprè sa, aprè kèlke mwa m vin popilè. Si m pa t asepte fè yon bagay ansanm avè l, m te ka pa t janm gon moun. Men kounye a m vin popilè, anpil ti jèn gason te ka jis vini pou itilize mwen. nan sans yo konnen ok se avè m y ap jwenn yon bagay, pandansetan kominote ayisyèn nan pa gen yon gason ki t ap afiche avè w, ou pa t ap jwenn love vrèman vre, se an kachèt. M toujou wè sa, lè yo mande w. Sa vle di ou gen kòb ou still ap viv yon vi ki pa ere. Yeah, m konprann. Ou wè sa m vle di w? Sa vle di sa e moun pa m nan Bondye te rezève mwen. Yeah, m konn sa rive m pase sou live deja osinon sou bout videyo ke w koupe lè yo di kote Ethan, ou nik parèt ou ansanm ak li toujou prè pou l parèt devan kamera pou l fè hi. Wi, li toujou la. M vrèman apresye sa. Yeah, li toujou la.